n ap vann 100 dola, ti mesye yo tonbe kase yo. Kounye a konbyen kòb yo vann yo? Yo vann yo 30 dola. Se poutèt sa nou menm, nou menm nou pran responsablite nou. Nou di, jou gon bon peyi, gen de nèg ki te di yo ap fè revolisyon, jodi a fò nèg sa yo, lajistis tande yo. Lè nou fò lajistis tande yo. Lè w pran egzanp, lè w pran egzanp de kòm Moïse Jean Charles, ou pran egzanp kòm Guy Philippe, ki kanpe pe sèl, li pa janm mete pye l deyò. E l mete Moïse Jean Charles la menm pou l travay pou li. Lè w gade Moïse Jean Charles, li di konsa li te moute yon konsè ki 3 moun. 3 moun li te moute a, kiyès li te ye? Li te di se Guy Philippe avè lòt 2 moun ankò. Lè Moïse Jean Charles wè bagay la pa bon pou li, l antre nan konsè 7 manm lan. Lè l antre nan konsè 7 manm lan, lè l antre nan konsè 7 manm lan, Moïse Jean Charles, ou konn pou sa l antre nan konsè 7 manm lan? E kòd li pè pran wi. Li pè pran kòd. E Moïse Jean Charles, vle pa vle, vle pa vle Moïse Jean Charles, fò lajistis tande w. Lè kòman pou lajistis tande w? Jodi a la w ap gade Moïse Jean Charles, ou lage yon pakèt bann jèn nan chomaj wi. Ou lage yon pakèt bann jèn fanm nan chomaj wi Moïse Jean Charles. Paske lè w gade ou te di ti mesye yo fè dezòd. Ti mesye yo fè dezòd vre. Lè w di ti mesye yo fè dezòd Moïse Jean Charles. M ap gade Moïse Jean Charles fenk bay yon konferans, apèn penitansye fin kase. Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles di ti mesye, fè dezòd, fè dezòd. Depi yo pa vle tande nou n ap fè dezòd. Lè l di w fè dezòd la, menm kote a w tande grèf la kase. Menm kote a nèg yo boule grèf la. E poutèt sa nou di, nou di, popilasyon an pran nòt. Moun Milo yo pran nòt. Lè nou di moun Milo yo pran nòt la, paske w ap gade mesye, nou pa t gen lòt lidè ankò. Tout moun se te Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles. Men apre André Michel te fin fè tout sa li gen fè, popilasyon te di André Michel fè deriv li. Men André Michel se yon nèg ki onèt, lè w di se yon nèg ki onèt, li te k manje anndan pouvwa, li te toujou di konsa li menm li anndan pouvwa. Menm si te di l ap mennen 5 a 0, li te toujou moutre popilasyon an kote l ap manje a. Men pandan w pran yon nèg tankou Moïse Jean Charles, l ap manje anndan pouvwa Ariel la, l ap pale pouvwa mal. E pandan l gen pòs anndan pouvwa, l ap pale pouvwa mal. E poutèt sa, e poutèt sa nou di, nou menm, nou menm jodi a, sa fè nou pran laprès ki premye avril 2024, 2024 la, nou di popilasyon an, nou di popilasyon an, vle pa vle, lè gen peyi, Moïse Jean Charles se yon nèg pou yo tande l. E poutèt sa nou di Moïse Jean Charles, ou konnen, ou konnen si w, ou konnen, ou konnen yo te rele w deja, ou te sove. Men, sèt fwa si w pap ka sove ankò non. E popilasyon pral mache pran w wi. Pase popilasyon, mesye, avè Moïse Jean Charles pran yon gaz mesye. Pou wè Moïse Jean Charles k ap mache sou ravin Boudon an. K ap mache sou ravin Boudon an atè wi mesye. Moïse Jean Charles pase bò lakay la. W ap gade Moïse Jean Charles k ap pase bò lakay la. A yon ti bagay nan men l li tou, tou sal tèlman, tèlman li woule atè pou gaz wi. E Moïse Jean Charles wè k pran gaz la, e kòb li wi. Sou kòb li l pran gaz la ankò wi. Sou kòb li l pran gaz la, paske Ariel te gentan peye l. Ariel te gentan peye l, e sou kòb li l pran gaz la. E, n ap gade jodi a, menm popilasyon Boudon an kanpe li di kwa, si yo konnen Moïse Jean Charles e kou sa l t ap bay, yo te sipoze benyen lawòch anndan wi. Men Moïse Jean Charles di konsa ke l ap rekonstwi peyi a ankò wi. Ki bò Moïse Jean Charles pral rekonstwi peyi sa? E pa rekonstwi l vre. Kòm li te di kwa, li te di kwa, ti mesye kraze peyi a, Lawousi ap vin fè l pou li. Men konbyen fwa, mesye, tout li, tout prezidan pase, konbyen fwa Ayiti kraze, ki gen moun ki refè l? E yon sèl moun wi ki fè, ki fè pou Ayiti. Lè w di yon sèl moun ki fè a, yon sèl moun ki fè a. E sèl Aristide la w ap gade ki gen konbyen lise, ki te bati konbyen lise. Menm si lise yo la, w ap gade tankou lise Lasalin. Lise Lasalin, ou toujou wè sa, y ap toujou di se Aristide ki fè l. Men konbyen prezidan ki pase la ki fè yon bagay? W ap gade Martelly ki te pase la, li di w konsa, li di w konsa li fè, li fè, li fè pon. Ki sa Martelly fè? Li fè wout anlè. Lè w al gade Kafou Awopòs, Kafou Awopòs wout anlè li ye. Nenpòt lè w wè yon tranblemann de tè pase, sa ka tonbe sou ou wi. E lè sa m di w al nenpòt kote peyi a ap souke yon moun pa al kanpe anba l non. Paske l ka tonbe sou ou. Se poutèt sa nou di, nou di Moïse Jean Charles, bagay ou t ap di kwa o Lawousi ap ka vin fè pou ou a, manti. Kòm ou te di ti mesye yo fè dezòd, ti mesye yo fè dezòd, men jodi gwo jodi lendi, gwo jodi lendi, ou wè ti mesye yo ap tire bal. E poutèt sa nou di Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, jou a gen yon bon peyi, fò yo tande w e fò popilasyon an pran responsablite l. Pou l pe, popilasyon pran responsablite l, paske Moïse Jean Charles ou twò rize, ou twò rize kòm lidè. Paske popilasyon te kwè nan ou Moïse Jean Charles. Yo tèlman te kwè nan ou Moïse Jean Charles. Lè w vin nan w kraze yon manifestasyon, ou di anbasad, popilasyon an wi, Moïse Jean Charles di anbasad, popilasyon anbasad a Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles di Petyonvil, popilasyon di Petyonvil a Moïse Jean Charles. Men jodi a pou Moïse Jean Charles mesye. E menm Guy Philippe tou ki kò a l ap fè, l ap fè, menm Guy Philippe yon kou l pran nan Moïse Jean Charles wi. Guy Philippe pran yon gwo kou nan Moïse Jean Charles wi. Li pa t kwè si l te kwè nan yon abolotcho konsa non. E gwo kou wi Moïse, Guy Philippe pran nan Moïse Jean Charles. E Guy Philippe te kwè nan Moïse Jean Charles wi. E lè Guy Philippe gade li di bon, m pa kwè nan abolotcho sa ankò. E lè sa nou di Moïse Jean Charles, jodi, paske lè w gade yon nèg tou, tankou wè nèg la tankou l ap pale ameriken mal. Ki bò pitit li ye? Ki bò madanm li ye? Ki bò y ap viv? Ame, lòt bò y ap viv, Etazini madanm li ap viv, pitit li ap viv wi. Jodi a wè Moïse Jean Charles toujou ap pale Etazini mal. Ou wè Moïse Jean Charles pi gwo vòlè li ye. E lè sa nou di Moïse Jean Charles, popilasyon an, nan bagay politik, popilasyon pa rekonèt ou ankò Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles mete kò w yon kote, popilasyon pa rekonèt ou ankò, pa pale sou non popilasyon ankò Moïse Jean Charles.